Ok, nou avèk Izolan la, nou pral fè ti pale sitou de aktivite sa. Izo, sa k ap fèt? Alò, e pa lòt Izo a non papa, Izolan. Anfòm, anfòm, anfòm. Anfòm, nou la, n ap travay. N ap travay. Donk, pratikman, sware a se yon bèl sware ki reyisi, m kapab di, e malgre nan yon kontèks ki vrèman difisil, men tout moun sa yo rive fè deplasman. Dabò, lè w gade sa yo, ki satisfaksyon w genyen? Kòman w eksprime l tou? Monchè, talè a m t ap di sa, nan kondisyon peyi a ye, ensekirite, trè mizerab, anpil pwoblèm kòb nan peyi an, e moun yo fè deplasman pou yo vin sipòte yon aktivite konsa. Se a felisite paske m toujou di sa, moral moun yo bezwen fonksyone, paske moral moun yo kanpe an plas. So, aswè a, m vrèman kontan e m pa t menm atann a tout moun sa yo. E m wè tout moun sa yo fè deplasman. E sa pwouve w gen Ayisyen ki renmen peyi an, ki vle viv nan peyi an. Men se tout bagay yo ki pa reyini ki fè gen anpil moun k ap kite peyi an. Ok, pratikman nan dosye kite peyi a, ou se youn nan ra atis tou ki malgre jan sa ye ki chwazi ret la. Dabò, kisa k ba w motivasyon sa avèk konviksyon sa sitou? Premye bagay la, e fò m di w, jodi a se yon jou tris li ye pou mwen. Se premye fwa m pase yon fèt Nwèl konsa sèl mwen ki pou kont mwen. M pa gen fanmi m ki Ayiti, ok. Men jodi a, se yon bagay pa gen moun ki ka esplike l. Men mwen menm mwen rete la, m envesti nanm mwen, tout mwen menm nan peyi an, m envesti m fè biznis nan peyi an. Lè m gade tou, tout antouraj mwen prèske depann de mwen. E yo pa gen mwayen pou yo kite. E kòmsi si m kite m fè lach. Pou mwen se yon konba e m kwè m ap wè viktwa paske peyi sa pa ka ret jan l ye a. Alò nou kwè nan viktwa. Tankou jan w di an, e mwen menm tou mwen espere sa. Dabò, e nou a kèlke jou de fen dane a, kisa Izolan gen nan kwizin nan k ap prepare? Paske fanatik yo swaf Izolan, piske ou sot wè sa la, sou sèn nan la kòman w t ap met animasyon, anpil koneksyon, kisa ki k ap prepare nan kwizin nan? Bon, m panse dènye pwogram mwen se 2 janvye. Apre sa, m ap antre nan studio pou m al fini albòm mwen ki kòmanse. E m panse pou 2024 la, m ap mande Bondye pou l akonpanye m pou m sòti albòm mwen. Epi m ap sòti albòm, men fò m di moun yo byen, yo p ap janm tounen jwenn yon Izolan ki pede sou sèn menm jan. Paske nèg gran, nèg gen responsablite. E Entchèmay la pa bay kòb m ap chache a tou. Fò di Izolan gon lòt bagay l ap chache. Wè. Li pa bay kòb m ap chache a men m respekte l paske se li menm ki fè moun mwen ye a. Men m ap fè lòt travay paralèl, kreye plis biznis, bay moun plis travay pou nou wè. Se konsa nou ka patisipe nan devlopman peyi an. Ok, monchè, tout moun konnen Izolan se youn nan atis ayisyen ki reyisi lavi l. E petèt ke gen anpil lòt jèn atis ki pran w kòm modèl yo nan sans sa a, nan sans pozitif. Si w ta gen yon konsèy pou tout jèn atis ki ta renmen fè bèl karyè w fè a, avèk bèl akonplisman, reyisit, lonjevite w la sitou, se kisa l t ap ye? Bon, premye bagay la, m toujou di sa, talan pa sifi, e se respè. Mwen m se yon nèg ki respekte moun, timoun kou granmoun, m respekte moun. Pa gen moun ki janm wè m kote m ap fè diskisyon moun oubyen ap joure avèk moun, non. E se pa kòmsi m pa yon nèg kòmsi pou yon moun ta panse m lach, non m pa lach. M just respekte prensip yo, ou konprann? M konn kot dwa m kòmanse, m konn kot dwa m fini. E m te toujou gen sa lakay mwen. E m toujou konnen kon lè w ap moute, ou gen pou desann. Men lè w ap desann nan, fò w jwenn tout moun ki sou wout yo lè w t ap moute a pou kare ba yo lanmen. Paske gen de jou w moute, lè w ap desann, moun ki sou wout yo, w ap lonje men ba yo, y ap kanpe gade w. Paske ou te moute min sou yo, ou konprann? So mwen menm m pa konsa, m se atis tout moun, e m pa wè lajan avan, m prè pou m kolabore ak tout moun, m prè pou m fonksyone ak tout moun. Whatever moun li a. Nan sans politik, yo t ap rele m abolotcho paske m se yon moun, m pa nan klas politik. Whatever moun ou ye a, nou ka chita pale. Se konsa m fonksyone. Alò Izolan, yon mesaj pou tout moun ki t ap gade yo, fanatik ou yo sitou. Non, mesaj la pa lòt. Tout Ayisyen ki renmen peyi a, toujou kwè nan Ayiti. Pa gen lòt jan pou nou genyen batay la. Se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm. Pa gen lòt nasyon k ap fè anyen pou nou. Jodi a nou gen opòtinite, gen anpil moun ki ka vwayaje kite peyi a, bravo. Men sa k ka rete yo, se pou nou rete, pou nou fè de bagay konkrè, epi pou nou reyalize sa pou n ap reyalize a pou peyi Dayiti. Izolan, mèsi, se te yon plezi. Ah, mwen menm tou frè m. Anpil love. Yes.